reflèks m bezwen an. Sa yo m pa renmen. Men yo. Oh my God! Pral byen pase la cheri. Ti cornflakes sa m tèlman renmen l. M renmen l twòp. M pral byen pase la. Sa lòt vye tenten sa yo pa di. E sa m renmen cheri. Sa mesye, ti nèg la k ap peye bay yo pou mwen. Quelle honte hein. Epi m sonje m pran kat la m mete l nan valiz la epi tou m kite l lakay. Bay papa m sa si m pa degaje m pou m antre papa m la li pap bon pou mwen non. Li pap bon pou mwen ditou. Ou gon mari ou pa konn kote sa w gen mari sa. Tout jounen wap fè travay, wap fè travay, wap pwòpte, ou gon nèg, nèg la pa ka pran yon bòt met nan kay la pou ou. Mwen lè m te kay manman m, m pa t konn fè travay non manmi. Nèg sa genlè konnen e sèl sèl nan kay la pou manje. Depi l parèt pou manje, sèl pou manje l ap viv. Alè si w gon fanm konsa ou renmen fanm nan, e pa ou met yon moun nan kay la pou fè sèvant pou okipe bagay pou ou, men kounye a la moun pral lave vesèl. M tou santi m fatige deja, men kounye a mwen pral lave veso sa yo. Tout pil veso sa yo pou m lave. Mwen nèg sa mwen bouke avè l wi mwen menm. M bouke avè l. M genlè m genlè ap vire do m nan kay la, m al m al jwenn paran m m kite l. Paske yon bèl timoun tankou m konsa, e mwen k pou nan lave veso, m gon nèg, nèg la ap travay 3 fwa pa jou, mwen k ap lave veso, mwen k ap fè manje, mwen k ap pwòpte kay. M san lè retounen kay paran m. M ap tann papa visye a vin la. M konn depi li parèt se sou manje li pral parèt la. M ap frape men nan tèt tout nan fontenn li. Bon m fin siye bagay sa yo lè fini m a fin lave vesèl. Mesye wo! Gade, gade jaden mwen yo. Gade jaden mwen yo non. Mesye gade. Gade, gade, gade konse. Kounye a la, fò m mache koupe ti bwa yo la. M trape. Woy! Manchèt la pa bon menm. Manchèt an pa bon menm. Kisa m ap wè? Manchèt an pa bon. Tout jounen wap travay nan kay isit, tout jounen wap travay. Nèg sa menm m pa konn sa pou m fè avè l ankò. Tout jounen map travay. Epi depi w vin nan frijidè a la pat men plen labou. Gad kòman sal kò frijidè a, pat men plen labou. M pa konn sa pou m fè a lepè sa ankò. Mezanmi, on ti frijidè m achte byen pwòp mete nan kay la, nèg la vini, depi l sot travay avèk pil anba zong li plen kras chabon, plen kras labou vin nan frijidè a, sal li byen sal pou kite travay sou kont mwen. Antouka, ban m lage twal la la, ban m al wè si m a fin lave veso sa yo. A? Kite veso yo, m pa ka nan fè travay la. Ban m pran remòt mwen m gad on ti fim la. Chita chita m la byen chita. Ki fim m ta gade la mesye? E m pote ti bwa yo la paske men koulè a Men koulè ravyetè yo. Lapli pa tonbe. Lapli pa tonbe nan peyi a. Epi lòt nonm yo menm. Malgre yo mache, yo fè nou tout mache vote yo. Epi yo pran peyi a, yo kenbe, y ap souse san y. Yo fin bwè san peyi a. Peyi a kanpe, menm san y pa gen ankò. Sitèlman yo souse san y. Peyi a pa gen anyen, y blanch. Yo sitèlman souse san peyi a, lapli pa tonbe. Kounye a m pa konnen. Bon, aprè y kontinye travay, e m konnen pitan m nan p ap kite jaden an fini pou y pa voye chèche mwen. Bon mesye, lòtrejou m pran long fil la pou m nan regle bagay sa, bay viza pou papa m nan. E son lepè m tèlman renmen anpil la, e li k depi lè manman m bay la, e li k pase mizè ansanm avè m. Ooh, m tèlman renmen l la. Kounye a fò m degaje m pou l vini la epi tou pou m ka antre sè m nan. Paske l pase anpil mizè pou l voye m isit la la a. M p ap kite l dèyè menm. Fòk m antre l pou l vin jwenn mwen la. An palan de sa, bon m rele l. M ap tou rele l la pou m fè kè l kontan paske bagay yo tonbe la. Ou pral wè jan l pral kontan. Paske m ap travay la m konnen m ap monchè m kon depi lòtrejou m pa tande pitan mwen an m gen nan peyi etranje a m ap i voye yon bagay ban mwen m tande sè lòlal sè lòlal sa k fè bon m ap wè m ap wè bon mwen sa m konnen nan bagay ooy nan bagay isi yo m pa konn anyen nan bagay isi yo m ap pral chèche wè pou m wè kisa. Kisa ye la? Vini. Kisa ye? Li ban m yon bagay. Li voye yon bagay ban mwen. Men li Bondye. Sa ye la Bondye? Men m ap bay anyen pa pase. Genlè m pa wè sa gen lè yon glas. Ah! Yon glas. Gen kouman woy woy. Men wen. Gen te wen ladan. Ah! Gen te wen. Gen kouman m ye. M wè m. Mwen wen ladan. Woy men li moute yon bagay. Sa li moute la? Woy! Li gen yon bagay. Ay, tèlman se maten m nan lari. Kounya Bondye fè m antre. Bonswa chéri. Sa l ye la? Kòman sa l ye la? Kòman w ap antre nan kay sa la? Ou pa frape, Men valiz la, kote manje m fè la? Menm salye w pa menm salye moun menm. Kòman kay sa ye la menm? E pa salye m salye w la? Kòman m salye w la ankò la? Ou pa manke gwo soulye ou menm. Kòman gwo soulye a? Franchman m a bout avè w wi, anfen. Kot manje a? Ou pale anpil, kot manje, kot manje w fè la? Sèl pou sa w viv, depi w parèt se yon kesyon de manje, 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 manje. M ap travay 3 fwa pa jou, kòman pou m pa manje a? Menm ke w ap travay di, w annik vini ou lage yon valiz, yon bagay ki tankou sak patat, m pa konn si se nan bannann ou soti. Se fwi yo ou konn kisa pou fè, se pran nan met yon kote. Pran nan met yon kote, kote. E lontan m t ap fè sa, e pa kounya. Kòman? Ou lage m nan yon kay, franchman m santi m fatige wi, ou lage m nan yon kay, mwen pou fè manje, mwen pou fè travay, menm kò menm kay la se ou. Men gad kijan w ye, ou bèl ti rad sou ou, kisa pou bezwen ankò? Lè m te lakay manman m m pa t konn nan fè travay non mwen, e pa paske m vin lakay mwen pou m nan fè travay kounya non. M sot travay tou grangou m vini m tou fatige pou m vini m pa jwenn manje pou m manje. Anben, men chodyè a sou dife a, si w ka fè manje w a fè manje a. Kòman pou m fè manje a? Jodi a lide m pa di m fè manje la. Mesye. Dayè, distrè m ap distrè m nan ti fim nan la, apre sa m gen de twa zanmi m ki pral vin la. Kote w te ye? M gen de twa byè nan frijidè a la, lè yo vini m mete sou tab la pou yo. Woy! Tande w kòn! M ap kanpe la pou m wè kisa kòn nan ap fè. Wi fout, gad on kòn! Fò m wè sa kòn nan ap fè. Ah, ban m kenbe manchèt an m tou. Li ka plonje mwen la, m fout l on kou sèk kout. Oh, ala granmoun sou men l. Pandan m di m pral rele l la, gade l gentan rele m mesye. Gad on koze granmoun sa. Alo? He! Alo? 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 Eh! Men e mwen wi, se mwen. Men mwen m la. Kon moun k ap di alo, e pa m pa wè l. Kote l? Oh, pito wè! Kote w ye la? Ou anndan tele, ou anndan sou le la? Non, papi, m pa ka anndan telefòn nan, kòman w ye? M byen, pito wè, m byen. Wi, genlè, men sa anndan m tande w ap pale, genlè w anndan. Non, m pa anndan, kòman w ye menm? M byen, pito wè, m byen. Ki kouman m ap pale ak pito wè, m byen. Se pale a m ap panse pou m rele w papa cheri. Kòman w ye menm? Kòman sante a? M byen pita wi, m byen, m byen. Depi m konnen menm si m te malad depi m tande w, m gentan byen. Ebyen ou mèt kòmanse fè kè w kontan wi pa. Ah ebyen ou twò kontan vre wi pa, viza tonbe wi. Kouman? Viza tonbe pa. Viza? Mwen vizaj an m pitan mwen, vizaj an m pa ka tonbe non, kouman vizaj an m apral fè tonbe? Papi e pa de viza sa m ap pale w la non, viza tonbe sa vle di w ap ka soti Ayiti w ap vin viv ansanm avè m nan peyi etranje kote m ye a. Kisa? Kouman? Ou ka se Ayiti menm toujou gen malveyan pou voye mwen la. Kouman ou di pitit? M kay wè w. Epi tan wi. Anmwey! Anmwey! Je pa pase mizè nan peyi sa wi tan wi. Kyèt menn. Bon e pa m pa janm tande Master Will depi lè m fin kwaze a misye a m pa janm tande l menn. Fò m fè yon jan m rele misye wi menn. Gen kèk bagay pou n pale men m pa janm kwaze a misye menn. Kote ou kwè e pa la m te gen nimewo misye a la menn. Gade si m jwenn li. Master Will genlè m pa gen nimewo misye a e m sonje m te genyen l menn. M achte kay m achte kay m achte kay pou ou, m meble l. Pa vre? M achte machin pou ou. Bon, kisa m fè? Èske m gen tan? E pandan m ap pale de misye a, gade l rele m. Tèt chaje men. Yo! Yo! Nou poze wi baz. E pa pandan m pral rele w tou rele m patnè. Se tèt chaje men. Flannè a e sa l ye baz. Flannè a e konsa menn. On flannè m ye, on flannè w ye baz. Sa k genyen menm frè? E pa m pa janm kwaze w menn. Depi lè n te fin konte an. Depi lè n te fin kwaze tout la, sa pa janm kwaze avè w ankò. Men w ap fè sa toujou. Yo, fò n fè on jan n kwaze menn, gen kèk bagay pou n pale menn. Sou palkè a m ye la papa. Kote w ye menm? Ebyen pa gen cho. Yeah, yeah m ap tann ou bro, pa gen cho frè. Ok. Tann misye la menn. Misye pral vin la menn, pral pale patnè. Avè m te wè yon ti fanm menn pa pa rive sou li menm. Men kòm si di valiz la menm, ou pa pran, ou pa mete, ou pa mete valiz la la, ou pa pran valiz, ou pa pran valiz. Mesye? Gwosè malèt sa ki, nou pa ti pwèt mwen? Se travay m sot travay cheri, travay m sot travay. Mete l yon kote, lage l yon kote nan kwen kay la, sa m fè pou ou? Imajine w bèl timoun tankou m, pa janm kanpe, ou ka jere fanm sa jan pou wè ou menm. Di m byen non. Enben pa madanm mwen jan lap fè sa jalou lap fè wi pa gen lòt fi. Jalou map fè se sa. Wi jalou ap fè kote kote pa vin travay. Ou pa bezwen Sa gen la frè. Sa gen nan men papa mwen. Mwen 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 kò ap ouvè frè depi lè m kwaze w la m pa janm wè ankò menn sa gen menm frè. Ou konnen lekòl ap kraze nèg frè m ka di w pouse l chita. Ah ou menm ou toujou ap bay lekòl sa toujou menn. Yo brother m pap ba w manti frè. Lekòl ap fin avè m nèt nèt frè. Anmwey! Anmwey! Gen ton peyi, gen ton peyi! Jan m t ap pase mizè nan peyi sa pou pita w di. Oy! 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 Bondye se yon solèy kote lwa lakay yo. Se bagay ou malè tou paske ou bay viza ou konnen fòk ou vin jwenn mwen. Malè? Papi e pa malè, malèt. Sak malè a pitan? Sak malè a? Wap voye malè pou mwen? Ti malèt m te voye pou ou lotrejou a, ranje tout rad ou yo ladan paske w ap vin jwenn mwen. Kouman malè a? Alo? Wi, pitan ou di w ap voye malè pou mwen. Se pa malè, papi. E? Se pa ti malèt m te voye pou ou lotrejou a, ranje rad ou yo ladan pou w ka vin jwenn mwen, se sa m di w. Ah! Wi, pitan, m gen makout an mwen la, m gen makout an mwen la. M ap chaje tout bakous ansanm la. M mete nan makout an mwen la. M gen makout an mwen la. Ou konnen, bon, ou konnen papa w deja. Papa w pa janm pa gen bout makoutèy la. Kote l ap prale fò makoutèy nan dwèy. M konnen w. Piga w vini a yon pil pakèt vye bagay non pa. Sèlman m di w ti malèt la byen ranje rad ou ladan l pou w vini. Ah wi, ok, pitan wi. Woy! Lwa lakay. Mwen m pa kwaze w menm non freo, m pa kwaze w menm non, sak pase menm, sak regle, kòman wap bouje a medam yo frè? Yo brother, m pap baw manti, bagay lekòl ap kraze a nèt nèt wi nèt wi frè. Afè kesyon fi wap pale m nan, monchè pandan se tan m kwaze avè yon limena avanyè nan makèt la frè. Yo baz, m pap baw manti, manzè gon dach menn se pa. Non, pa di m ou pa pran nimewo l baz. Non brother banm di w, ou wè lè wap fenk kwaze yon fi menn, ou pa pote boure konsa menn. Li di, kounye a la, l ap voye malè pou m mete rad. Kounye a m t ap gen gwo sak makout an m lakay an m, epi m apre kite l. A, m pale twò fò. Ayiti se yon peyi ki sitèlman gen mechan. Yo pou tande vizaj tonbe, m ap pral lòt bò nan peyi Chili, m ap pral wè pitan m. E m te konn tande y ap pale de yon kalite gwo jwèt ki rele Vilal. Yonn ankò yo rele Ralexi. M ap pral wè yo. M ap pral wè yo. M ap wè. M ap fout pou m. M ale. M ale.